Ou bezwen wè kot memwa ayisyen kout? Kite dimanch pase. Lendi, depi l voye w, ale. Madi, li voye w, ale. Mèkredi, li voye w, ale. Jedi, li voye w, ale. Tann vandredi rive. Li voye w, di solèy la cho, tèt mwen ap fè m mal, m pa santi m ka sòti, epi w ap wè kot memwa ayisyen kout. Pa janm priye nan pye moun pou anyen. Pou nenpòt sa l ye a. Ou gen pou priye nan pye Bondye. Bondye. Ou konprann? Tout sa k ap vin jwenn ou, l ap vin jwenn ou a tan. Tèt ou pwoblèm paske yon moun imilye w. Paske imilyasyon pa lanfè. Gen jan yon moun imilye w, se sa k pral fè w posede tout sa w te bezwen nan lavi w. E sa k pral fè w chaje lajan nan lavi w. Men, fòk ou gen santiman. Gadol Koubi, li pa janm dekouraje, li still la. Gen moun ki gen lanmou rebitan. Nenpòt relasyon w ladann nan, nenpòt relasyon an, lè moun nan t ap koze ansanm avèk ou, li te toujou gen tan pou ou. Nan travay li ye a, li konn ap ekri w 1996 mesaj pa jou. Li konn ap rele w 500 fwa. Ti apèl 2 minit, ti apèl 30 segond, ti apèl 10 segond pou l di cheri m renmen w, cheri m t anvi tande vwa w. Enben, menm moun sa a, aprè dezan, twazan, katran, senkan, li nan menm travay la. L ap travay pou menm valè è lan. Kounye a, se moun sa a k ap di w cheri m pa gen tan, cheri sa k fè w pa tande m, se paske cheri patwon an te la, cheri, yeah. Pandansetan w fè sizan ak moun nan, li nan menm travay la. Tan an la. Tan an la. Li sèlman ba yon lòt moun li. Kot sa w pa ka konprann la? Met tèt ou sou zèpòl ou non. Li ba yon lòt moun tan an. Kounye a ou menm ou pral nan fè piti, ou pral di si w sot nan lari a ou pa konn kiyès ou pral jwenn, ou se yon moun jwèt. Yon moun jwèt ou ye. Fò w kite visye nan kabann. Tan an la. Pi bèl bagay ki gen nan lanmou. Se lè w avèk yon moun, ou pè pou w pa pèdi moun sa a. E moun nan tou li menm, li pè pou l pa pèdi w. Wè lanmou sa a? Ou mèt pyese tout nechèl ki gen nan mond lan, w kole yo ansanm, ou p ap fouti rive nan wotè lanmou sa ye. Se sèl lanmou k p ap janm kraze. Fè m konfyans. Li ekri nwa su blan nan paj 45. Gason k ap imilye w, kite l. Kite l. Kite l. Kite l. 100 jours pour le voleur, un jour pour le maître. M te di nou sa deja. Pito ou viv ak yon vòlè anndan yon kay ke ou viv avèk yon moun ki ipokrit. Vòlè an, lè ou gen lajan w, swa ou mete l sou kle, oubyen ou mete kadna nan pòt ou. Jou ki ap pou ou a, ki se grenn jou pa w la, ou resi kenbe vòlè an, swa ou mete l deyò oubyen si l se fanmi w, wa mete l chita ou pale avè l. Men wè ipokrit lan, ipokrit la dou, li saj. Tout sa w di ipokrit lan se 10, tout sa w fè ipokrit la se 10, paske li konn kisa l pral fè w pi devan. Pa janm bat pou viv avèk yon ipokrit anndan yon kay. Lè w ta resi vin gen bon sans ou an, enben se lè wa wè ou kouche anndan yon sèkèy ou pral antere. Viv selon madichon w. Ayisyen pou bon avèk li, ou sipoze fè tout sa kap bon pou li an. Menm lè bagay la pap bon pou ou, ou sipoze fèl. Nan lavi, ou pa dwe bonbon, paske bonbon se manje yo manje sa. Ou ka bon avèk on moun, men pa janm bat pou bonbon devan Ayisyen. Yap manje w. Sa li ekri nwa su blan nan paj 45. Ou ka bon pou on pòsyon moun, wap toujou jwenn on lòt pòsyon moun ou pa bon pou yo. Ou ka jwenn on pòsyon moun ap pale byen de ou, ou ka jwenn on lòt pòsyon ap pale mal de ou. Sa kap pale mal de ou yo kite yo a sak nan tèt yo an. Sa kap pale byen de ou yo se sa ki fè eksperyans avèk ou ki konn kiyès ou ye. Men wè sa kap pale mal yo, kite yo ak sak nan tèt yo an. Se paske yo poko fè eksperyans ansanm avèk ou k fè yap pale mal de ou. Jis kite yo. Si yo te bezwen konn bon bagay de ou menm nan yo tap antre anndan w pou yo te vin konn kiyès ou ye. Kite yo a sak nan tèt yo a. Pou w rive nan lavi w, pito se moun ki t rive kote w ye, se pa ou menm ki t rive kote moun ye. Paske Ayisyen twò pa konn apresye. Gen modèl respè moun nan pral ba ou se paske w pap t rive kote l ye. E gen modèl respè tou moun nan pap ba ou, se paske w ap t rive kote l ye. Wi, li ekri nwa su blan nan paj 45. Se menm jan w ap jwenn gen moun k ap di w si l fè yon bagay, li fè l pou yon rezon, pa poze l kesyon. Paske nan zòn li leve an, yo pa pran nan presyon. Ou konn wè Ayisyen ap pale avè w, l ap di w e nan tèl zòn mwen leve mwen menm mwen pa pran nan presyon. 24 sou 24 se konsa l bouje, se konsa l vire kèlkeswa kote l ye. Men mwen menm ki la pou m ba w yon konsèy se si w vle pran l, m ap di w ou oblije chanje paske w Ayiti. Pandansetan moun Ayiti pa menm ka jwenn kòb pou yo manje. Lè moun grangou se lè sa yo pi move, pa janm vin fon ti vagabon nan lari a di yo pou kòb manje. Non, fò w pa ladan l. Nèg la parèt sou ou li mande w telefòn nan, ba li l. Nèg la mande w iPad la, ba li l. Li mande w kepik nan tèt ou an, ba li l. Li mande w chèn nan, ba li l. Li mande w mont lan, ba li l. Pa vin fon ti vagabon nan lari a di yo pou kòb manje. Ayiti pa gen VIP, pa gen jwèt. Tout bagay vire an kòbòy. Jwenn moun nan k ap di w je t'aime chak jou a, li a distans nan, pa anyen. Se lè l avè w anndan kay la pou l ap di w je t'aime chak jou an ki manman penba a. M ale. Sispann plenyen. Pa gen moun ki trayi w. Se ou k trayi tèt ou. Kenbe sekrè w. Depi w eksplike yon grenn moun li, li pa sekrè ankò. Grenn moun sa a ou pral eksplike ti sekrè sa a, li gen yon bon zanmi tou. Lè l pral sou bon zanmi an, ou konn kisa l ap di l? M pral di w yon bagay la, se sèl ou menm m ap di sa, pa di lòt moun sa. Wè lè lòt moun sa fin tande l, lòt moun sa gen yon bon zanmi tou. M te di nou sa deja. L ap di lòt zanmi an, M pral di w yon bagay la, se sèl ou menm mwen di sa, pa di moun sa. Wè la granmoun, pa gen sekrè ankò. 13 mare 14. Wè la, se ou k trayi tèt ou. Pa gen moun ki trayi w. Kenbe sekrè w. Tou, m ta renmen konn poukisa. Poukisa patnè w lan gen yon machin tout kote w bezwen ale ou rele l li mennen w. Dezè di maten, li mennen w. Twazè di maten, li mennen w. Men machin nan pa ka stat non, li mennen l nan garaj. Pyès pou l achte a manke 3000 peso. Li voye mesaj ba ou, ou wè mesaj la w fè kòmsi w pa t janm wè l, ni w pa reponn, ou pa janm tcheke l, ni w pa rele l. Poukisa? Poukisa moun sa w ap rele ki se bon zanmi w lan, ki se besti w lan w afiche nan stati chak jou an, ou gon kouzen w k ap viv Etazini, kouzen w lan chwazi antre, epi l pa wè lòt moun pou l renmen se besti sa. Ou menm ou aksepte pou kouzen w lan renmen ansanm avèk li. Men ou vin wè tout bagay ap mache, papye kòmanse ap regle, maryaj tonbe, lè w gade w wè se kouzen zanmi w lan, besti sa ki pral antre Etazini, menm ou menm nan ankò, ou tounen sòsyè tankou karabana kirikou pou kraze relasyon sa wap mache di bon moun nan pa bon li se entèl li se this li se that menm ou menm nan ankò tounen yon sòsyè pou kraze relasyon sa poukisa? Menm manti ou sonje w te bay fanm nan pou l renmen w lan. Wè lè l kenbe w, se li menm menm ki kenbe w, a menm fòs li te renmen w lan, l ap rayi w a menm fòs la. Ba l on bidon siwo myèl pou wè. L ap di w al met sik ladan l, li pa dous. Se kò l ki la, men lespri a pa nan kay la zanmi m. Ale. Te gen yon mizik ki te di, Pa fè onga pou gason, ba l afeksyon pito. Men, sanble se pa t janm sa mizik la te di vre. Jounen jodi a, mizik la sanble te di, Pa fè onga pou fanm, ba l afeksyon. Paske m vrèman pa ka konprann sa k ap pase jèn gason jounen jodi a. Anpil bagay m wè fanm te konn fè, m wè se jèn gason k ap fè yo kounye a. M pa ka konprann bagay sa. Men, m ap di nou sa, m wè n ap korije Bondye. N ap korije Bondye. Anpil fwa, ou di se zanmi w lan ki kraze relasyon w paske l fè tripotay sou ou, men èske w konnen se pa vre? Kèk fwa, se fòs sa w fè a ki vini sou plizyè fòm. Anvan w di sa, al defèt sa w te fè a. Paske w wè bagay sa yo, jan w fè l la, konsa l ap tounen nan dèyè w. Depi l ale an won, l ap tounen an won. Ou imajine w ou se jèn gason, m pa wè sa sa vle di la. Pou w pral mare yon fanm ki avèk ou pou l ap okipe w, oubyen pou l ap fè yon bagay pou ou. Non. M pa wè sa l vle di. Li san sans. Li san sans. Relasyon sa w wè w genyen an, li natirèl. E kèk fwa se moun sa Bondye te chwazi pou ou. Ou korije Bondye. Wè lè w pran moun sa w mare l, gen jou w ap leve nan kay la, w ap santi kay la gon dife ladan l, kay la cho. Ou pa anvi fè diskisyon a moun sa, se rete w ap rete w pete goumen avè l, ou tire kou sou l ou bat li. Lè w fin bat li w ap di woy, m pa wè sa l te fè m la non pou m ba l kou. Al defèt sa w te fè a, san vègòy. Ou pa serye. Renmen an pwòp. Li beni. Bondye byen travay renmen sa pou ou. Men ou santi w twò alèz, w al mare moun nan. W al mare moun nan. Ou twò alèz. Granmoun ou pap janm alèz nan relasyon sa non. Swa fanm sa touye w oubyen ou menm ou touye l. Swa l touye w oubyen w touye l. Depi w te gentan mare moun nan, ou mèt fè m konfyans. W ap manje lajan pou de twa mwa, 4 mwa, 1 an. Men swa w touye moun sa oubyen moun sa touye w. Paske relasyon sa pap janm byen mache. Chak jou n ap goumen. Ann rebalanse bagay yo. Sispann bagay sa yo. Renmen a kè pito. Lè w te timoun, paran w fè yon spageti nan kay lan. Li fin separe spageti an. Lè w al nan panye veso a, majorite sa k ap monte anba men w se kiyè. Men kite l fè sa, li fè diri nan kay lan. Lè w al nan panye veso a, majorite sa k ap monte anba men w se fouchèt. Menm ou menm ou pa ka konprann bagay sa. Fò ta di se yon kay ki ante. Enben pandan w vin granmoun nan la, w ap pase mizè, w ap soufri kalamite w yo pou kò w. Pa bliye Ayiti majorite jèn fèt tou revoke. Sa ka rive se pa t chans pa w pou paran w te kite yon bagay pou ou men kote soufrans ou yo kòmanse. Men wè nan moman w ap soufri a, fò ta di w pa t janm anyen nan lavi w. Ou pa jwenn pèsonn sou wout ou. Pèsonn. Ni fi, ni gason. Enben, sa ka rive pou ou, chans pa w, Bondye se yon moun li mete sou wout ou ki pou vin retire w nan soufrans ou ye a. Wè kou w sòti nan soufrans ou ye a granmoun, se lè sa a ou pral jwenn tout moun. Lè w fin pake, lè moun sa a ki retire w nan soufrans ou te ye a, moun sa a ki retire w nan mizè ou te ye a, Li pran w, li mete w yon kote, li mete w pake, kounye a la l ap trete w byen. Ti po w kòmanse ap chanje koulè, e la a ou pral wè kote ou potko janm fin soufri. Ou pral rele sa kè kontan, paske ou pral jwenn fanm sou wout ou, ou pral jwenn gason sou wout ou kounye a k ap machande w, k ap flate w, k ap di w yo renmen w, ou pral wè kòmsi w se jènjan, ou menm fanm nan ou pral wè w se yon bèl fanm, ou anfòm, no. E la mizè w kòmanse. On sèl bagay mwen vle w sonje. Mwen vle w sonje sèlman kote w te sòti an. Kèk fwa, se pa mizè w gen rekonesans. Non. Men fòk ou raple w kote w te sòti an. Paske ban m di w, wè mizè w yo se yon chemen l ye. Wè lè w ap pran chemen sa a, tout kò ap blese. Paske w ap soufri, w ap soufri grangou, anba kè w ap fè w mal, gen grangou k konn fè moun vomi. Men lè w sòti nan mizè sa a, se yon moun ki te retire w nan mizè sa a. Enben granmoun, ou konn sa pou w fè? Se mete tèt ou an plas. Kounye a w gen pou w sonje kote w sòti pou w di, kèt, kòman fè lè m te nan mizè a, lè m t ap soufri a m pa t janm jwenn moun sa yo sou wout mwen? Kit ou te pran yon bèl fanm, kit ou pa t pran yon bèl fanm, Ou gen yon sèl bagay pou fè, sonje kote w sòti an. M pa kwè, kòm repons, kòm rezilta, se soufrans ou pral bay moun sa li menm pandan l te alèz, li pran w, li mete w sou alèz pa l lan, kounye a se ou menm ki pral fin fè l soufri. Soufrans pa grangou sèlman. Soufrans pa mizè sèlman. Soufrans ou ka ansanm avèk on fi, ou ka ansanm avèk on nèg men kote soufrans ou kòmanse. Gen moun ki alèz, li pran w li mete w sou alèz pa l lan, epi se ou menm ki pral vin fè l ap soufri nan lavi l. Jere may nou. Dlo a glase wi. E renmen l pa renmen w ki fè w wè l di l cho a wi. Dlo ap pete gòjèt li wi. Men kite l jwenn moun li renmen an li menm, w ap wè. Dlo cho ap nan men l l ap di l glase. Fanm nan depi l pa renmen w zanmi m, ou mèt ba l on fresko l ap di w fresko a cho wi. Li ekri nwa su blan nan paj 45 wi frè m. Men kite fanm nan renmen w la pou w wè. Menm sèl l ap met anba lang li pou ou. Fè m konfyans zanmi m.